Bi vwayaj sa a, se yon envitasyon ke Prezidan Petro te fè nou depi le 28 oktòb, lè m t al nan konferans byodivèsite a, ke m te chita avèk li, epi li te di ke l bezwen vini ann Ayiti pou l vin fè yon konsèy dè minis binasyonal, sa vle di 8 minis ou 9 minis kolonbyen avèk 8 ou 9 minis ayisyen, 2 prezidan, pou ke nou kòmanse kowoperasyon nou. E kowoperasyon ant la Kolonbi e Ayiti, se yon kowoperasyon ki baze sou edikasyon, anpil edikasyon pwofesyonèl. Paske yon sistèm de edikasyon pwofesyonèl ki trè trè bon. Edikasyon sou kowoperasyon sou sekirite. Nou te gen minis de la defans, minis de la jistis, lendi e madi ki te al vizite tout enstalasyon polisyè e militè ke yo genyen an Kolonbi, e kowoperasyon an agrikilti, an asistans imanitè, kowoperasyon an komès, e nou ta ka achte manje nan men yo, yo kapab achte manje nan men nou tou, e tout tip de kowoperasyon, epi li envite, e li di li pral envite Brezil, Chili, Arjantin pou patisipe nan kowoperasyon sa a. E paske yo kwè ke menm jan Desalin te ede Miranda e ke Petyon te ede Bolivar, yo menm tou yo wè ke nan sitiyasyon ke nou ye a, kote nou nan ensekirite, nou nan famin, paske gen 6 milyon Ayisyen ki p ap manje, k ap pase grangou lavèy Nwèl la la a, e yo kwè ke fò yo ede nou e ke Ayiti, fò yo ede nou rekonstwi peyi a. Dewoule nan yon depatman an Kolonbi, yo rele La Guajira, e ki li menm se youn nan kote ki pi pòv an Kolonbi, men se li ki pi pre Ayiti, li apeprè a 700 ou 600 kilomèt d'Ayiti. Se yon kote kote yo fè trafik zam, trafik dwòg, etsetera, k ale dirèkteman ann Ayiti, e te bezwen make pwen sa a pou ke yo kapab kòmanse travay sou sa. Ou pran dat deja, an se ki a trè a rantre prezidan kolonbyen an ann Ayiti pou dezyèm konsèy dè minis binasyonal la? Premye konsèy la te dwe fèt ann Ayiti, men akoz de pwoblèm ke nou genyen avèk ayewopò Pòtoprens lan, yo te voye l an janvye, men kòm li te di kowoperasyon pa ka kòmanse san yon konsèy dè minis binasyonal, donk m te di li pito nou kòmanse fè konsèy sa a an Kolonbi e pou n prepare vizit la, epi pou n kòmanse avèk kowoperasyon an e vizit la li kapab fèt nan fen janvye. Se le 14 desanm ke nou te mande Alba pou ke li ede nou nan asistans alimantè, sitou pou rapatriye de la Repiblik Dominikèn e pou deplase yo, ke nou gen 700 000 deplase nan Pòtoprens e nan lòt vil yo. E sa fè yon semèn, donk yo an preparasyon. Nou konnen gon pwoblèm kriyan nan peyi a prezidan, zafè sekirite a, ki mesaj popilasyon an, an se ki a trè a desizyon, ou ankò desizyon ke gouvènman ap pran pou kapab rezoud yon fwa pou tout pwoblèm sekirite a? Bon, desizyon an l ap pran o nivo gouvènmantal pou izole, demantle gang ame yo. E pou sa, nou genyen PNH la, nou gen Lame Dayiti e nou genyen fòs miltinasyonal la, MSS. Kounye a, nou genyen apeprè 400 moun, 400 Kenyan. Nan fen mwa, n ap genyen 600 anplis, k ap fè 1000. Plis nou genyen Gwatemaltèk yo k ap vini, m kwè ke demen, dimanch lan, y ap 120 apeprè. Epi nan fen ane a, n ap genyen 80 twoup salvadoryèn ki di y ap vini avèk 3 elikoptè tou. Mèsi. Bi vwayaj sa a, se yon envitasyon ke Prezidan Petro te fè nou depi le 28 oktòb, lè m t al nan konferans byodivèsite a, ke m te chita avèk li, epi li te di ke l bezwen vini ann Ayiti pou l vin fè yon konsèy dè minis binasyonal, sa vle di 8 minis ou 9 minis kolonbyen avèk 8 ou 9 minis ayisyen, 2 prezidan, pou ke nou kòmanse kowoperasyon nou. E kowoperasyon ant la Kolonbi e Ayiti, se yon kowoperasyon ki baze sou edikasyon, anpil edikasyon pwofesyonèl. Paske yon sistèm de edikasyon pwofesyonèl ki trè trè bon. Edikasyon sou kowoperasyon sou sekirite. Nou te gen minis de la defans, minis de la jistis, lendi e madi ki te al vizite tout enstalasyon polisyè e militè ke yo genyen an Kolonbi, e kowoperasyon an agrikilti, an asistans imanitè, kowoperasyon an komès, e nou ta ka achte manje nan men yo, yo kapab achte nan manje nan men nou tou. E tout tip de kowoperasyon, epi l envite, e li di l pral envite Brezil, Chili, Arjantin pou patisipe nan kowoperasyon sa a. E paske yo kwè ke menm jan Desalin te ede Miranda e ke Petyon te ede Bolivar, yo menm tou yo wè ke nan sitiyasyon ke nou ye a, kote nou nan ensekirite, nou nan famin, paske gen 6 milyon Ayisyen ki p ap manje, k ap pase grangou lavèy Nwèl la la a, e yo kwè ke fò yo ede nou e ke Ayiti, fò yo ede nou rekonstwi peyi a. Dewoule nan yon depatman an Kolonbi, yo rele La Guajira, e ki li menm se youn nan kote ki pi pòv an Kolonbi, men se li ki pi pre Ayiti, li apeprè a 700 ou 600 kilomèt d'Ayiti. Se yon kote kote yo fè trafik zam, trafik dwòg, etsetera, k ale dirèkteman ann Ayiti e te bezwen make pwen sa a pou ke yo kapab kòmanse travay sou sa. Ou gon dat deja, an se ki a trè a rantre prezidan kolonbyen an ann Ayiti pou dezyèm konsèy dè minis binasyonal la? Li, premye konsèy la te dwe fèt ann Ayiti, men akoz de pwoblèm ke nou genyen avèk ayewopò Pòtoprens lan, yo te voye l an janvye, men kòm li te di kowoperasyon pa ka kòmanse san yon konsèy dè minis binasyonal, donk m te di li pito nou kòmanse fè konsèy sa a an Kolonbi e pou n prepare vizit la, epi pou n kòmanse avèk kowoperasyon an e vizit la li kapab fèt nan fen janvye. Se le 14 desanm ke nou te mande Alba pou ke li ede nou nan asistans alimantè, sitou pou rapatriye de la Repiblik Dominikèn e pou deplase yo, ke nou gen 700 mil deplase nan Pòtoprens e nan lòt vil yo. E sa fè yon semèn, donk yo an preparasyon. Nou konnen gon pwoblèm kriyan nan peyi a prezidan, zafè sekirite a, ki mesaj popilasyon an, an se ki a trè a desizyon ou ankò desizyon ke gouvènman ap pran pou kapab rezoud yon fwa pou tout pwoblèm sekirite a? Bon, desizyon an l ap pran o nivo gouvènmantal pou izole, demantle gang ame yo. E pou sa nou genyen pnh la, nou genyen lame Dayiti e nou genyen fòs miltinasyonal la MSS. Kounye a nou genyen apeprè 400 moun, 400 Kenyan. Nan fen mwa n ap genyen 600 anplis k ap fè 1000. Plis nou genyen Gwatemaltèk yo k ap vini, m kwè ke demen, dimanch lan, y ap 120 apeprè, epi nan fen ane a, n ap genyen 80 twoup salvadoryèn ki di y ap vini avèk 3 elikoptè tou. Mèsi. Mèsi.